Kote pastè lan ap ponpe kòb, pastè Lafleur, pou fèmen bouch lajistis la, pou mete tyètyè nan bouch lajistis, pou fèmen dosye a, epi pou fè l viktim yon lòt fwa ankò pou yo arete l met sou sa. Ann swiv yon dezyèm pati nan kad seri repòtaj kolaboratè nou Marc Guerson Philistin. M pap di denonse, men se pou nou alète opinyon piblik lan sou yon repòtaj byen antandi ke nou menm avoka Apot la nou te tande sou radyo Karayib kote ke genyen yon demwazèl ki akize Apot la de vyòl. Sou yon tab, avoka pastè Amel Lafleur reyini, youn ladan yo gen lapawòl. Men objektif prensipal la se vin pale sou yon repòtaj ki te pase sou antèn Radyo Karayib ki enplike kliyan yo nan vyòl sou yon timoun 16 lane. Nou pa gen pwoblèm ak repòtaj ke Radyo Karayib fè a ou di mwens ke jounalis yo fè a. Paske nou respekte sa, li fè de trè bon travay nan sosyete a. Se yon medya jeneralman ke yo rele medya tradisyonèl ki fè anpil bon travay nan sosyete a an tèm de repòtaj, ke se swa sou dwa imen, ke se swa vyòl k ap fèt sou fanm, eksetera. Men sa n ap alète opinyon piblik lan maten an, se ke nou remake ke repòtaj sa a, li pa gen ekilib. Vyòl imajinè, se konsa avoka Amel Lafleur yo kalifye dosye sa, yo di ki pa gen okenn fondman. Mèt Jean Ronel, ki sanble pa twò byen enfòme, fè ti rapèl sa. Apot Amel Lafleur gen yon demè, li gen yon domisil, li gen yon legliz ke l ap dirije. Men menm yon fwa, yo pa chèche rankontre l pou yo pran vèsyon pa l de dosye a. Poutan, pa gen lontan depi Radyo Karayib te kontakte pastè Amel pou fè yon ti bat bouch sou kèk pwen, Armel Lafleur te sèlman di li apresye envitasyon an, men selon lwa ekip, li pale ak kolaboratè epi kò ministè li, youn pa dakò pou l pale. Ke nou pa la kòm avoka pou nou di ke pastè Amel Lafleur pa t komèt vyòl, li pa t fè sekestrasyon, li pa t fè eksplwatasyon, paske antan k avoka, antan k espesyalis, nou konn kisa pou nou fè devan tribinal, nou konn kisa lalwa ban nou kòm mwayen pou n al defann li e mete l hors des liens de l'inculpation. Lè pastè a vèy de nwi an fini, li pran m, l al avè m, epi nan maten, m raple m sa trè byen, manman m di li ke, wi pa, se kounye a, èske m ap ka al ansanm avè l? Li di m, non, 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 si li retounen ansanm avè m lakay la, tout delivrans, tout operasyon sa k fin fèt aswè a la, m pral retounen ranfloure ak demon ankò. Avoka yo jounen lendi a fè konnen demwazèl la pa t janm pase yon nwit kay pastè Amel Lafleur, pito kay Michael Lissin. Men se pa Michael yo vin defann la, se Amel Lafleur. Pastè a pa t janm entène moun lakay li, e kesyon an m panse w konnen l, e se avèk konsantman fanmi an, e se te ekri ke pastè a kòm apot, kòm moun ki ap priye Bondye, e ke nòmalman nou konnen ke gen de maladi sirnatirèl, sa yo egziste, e ke kant le konsta, e kant le konsta, kant le konsta ke se de maladi ki pa gen pou wè avèk medsin konvansyonèl, enben s'il s'agit de, pastè a kapab priye. Alòske demwazèl la deklare premye nwit li se kay pastè Amel li pase l ki te fè dap piyanp sou li. Li tonbe ap pale, l ap fè anpil grimas. Epi l rantre, li kouche, li mete m kouche atè a, kote m te kouche a tou dayè, li vini, li kouche, epi Amel vyole m la. Pastè Amel Lafleur gen nan men l yon papye yon jij de pè siyen ki plase demwazèl la sou titèl li. Se te avèk sitou konsantman paran yo. Men se yon papye pastè a te fè paran yo siyen san yo pa menm bezwen poze kesyon. Dokiman sa fèt yon samdi 18 novanm 2006. Nou p ap poze kesyon pou n konnen èske tribinal te louvri dat sa, men n ap mande èske yon jij de pè ka bay pouvwa sa, lè n konnen atik 336 kòd sivil la trase pwosedi miz sou titèl la. Brèf, Amel Lafleur te oblije rapidman al fè papye sa paske se nan machin li demwazèl la toujou al legliz, piske Michael Lissin pa t rete twò lwen Amel Lafleur. Lapolis te make arete yo pandan yo t ap sot legliz. Nan moman yon fouy, demwazèl la eksplike li te tou pwofite rele anmwe. M di anmwe polisye sove m, yo kidnape m depi 12 jen 2006, m pa ka al lakay mwen, moun yo anchene m, moun yo mare m on kote, mezanmi souple pote m sekou, m pa kapab ankò. Polisye a ki tande sa, sitou alepòk te gen plizyè ka kidnaping ki t ap fè aktyalite an 2006 la. Epi polisye a gentan li menm gentan brake pou l pran zam ni. Gon lòt polisye ki pase pa dèyè do chofè a vin ouvè pòt kote m ye a, fè mesye ki te bò pòt la desann, mwen menm pou m desann. Paske li tande alèt kidnaping, se lojik, antanke polisye, se devwa l, se pwoteje e sèvir, se devwa l. Pastè Alemel li menm, kòm manipilatè, kisa w konnen l fè? Li di polisye a, oh non chèf la, se pa anyen, e tifi a posede, se demon li gen sou li, se zonbi li gen sou li, se ede m ap ede l priye, legliz mwen la nan Dèlma 19, nan ri Lavanj lan, si w vle nou ka ale, se plizyè jèn fi m ap ede konsa ki posede. Donk, sa l di yo se dyab la k nan tèt li k fè l ap pale, pa gen anyen l di ki se verite. Fòk nou di 24 fevriye 2015, devan kabinè denstriksyon, pastè Amel Lafleur konfime pou jij la, kabinè avoka pa l te kontakte avoka prezime viktim nan pou trete dosye sa a lamyab. Amel Lafleur, toujou devan jij la, fè konnen se paske l te vle gen lapè l nan dosye sa a, moun yo se malere yo ye, yo te bezwen yon ti èd, li di li bay 250 mil goud. Kidonk, li dedomaje yo. Menm si pastè a pa ka pwouve lajan sa a li di li te bay la. Pou avoka yo, se yon pastè Amel Lafleur ki renmen fè byen, kidonk se rezon sa a l te bay lajan. Pastè Amel Lafleur fè don pandan tout vi li. Se sa l fè, se ke ede moun, se bay moun manje, bay moun kay pou yo rete. Donk ede moun ki an sitiyasyon difisil. Prezime viktim nan wè nan pastè a yon vrè mantè. Antanke pastè legliz k ap chante tout la sent jounen, Si tu veux la paix, viens à Jésus, si tu veux la joie, viens à Jésus, k ap fè moun repete l ke lapè se nan Kris sa chita. Men pastè, ou di ou te bay lajan pou w te ka gen lapè w. Men pas, pè sa menm, Jezi pa t ka ba w li? Ou di ke ou te bay fanmi m, ou te dedomaje fanmi m 50 mil dola pou 3 zan lekòl, pou 3 zan vyòl, pou 3 zan maltretans, pou 3 zan imilyasyon, pou 3 zan krache nan figi, pou 3 zan ou fè m pèdi nan vi m, ou di ou te bay 50 mil dola, m al pote plent, m fè difamasyon sou ou, pastè. Donk, se lajan ki te ka rezoud sa? Kote lapè Kris bay la? Enben, pastè, ou pa kwè nan sa w ap di yo. Ou pa kwè nan Jezi w ap preche moun yo. Ou pa kwè nan Jezi ke m wè moun prèske lenche m pou ou yo. Alò ke verite a chita la. Pastè jiskaprezan, Pastè Amel Lafleur, L'église de Dieu indépendante de la Porte Étroite, mwen mete nou o defi. O defi. Kòm ou gen televizyon T-Fo Rèv, pwouve, skane l, mete l sou ekran an, ou resi kote dedomaje fanmi m 50 mil dola. N ap fè sonje pandan dosye sa te devan kabinè denstriksyon, jij la ap mennen ankèt li, pastè a te site demwazèl la devan tribinal koreksyonèl pou difamasyon. Nan sitasyon sa a, Amel Lafleur mande tribinal la pou arete demwazèl la, epi demwazèl la dwe dedomaje l 1 milyon 500 mil goud kòm amann. Prezime viktim nan pa mete dlo nan bouch li pou pale ak Amel Lafleur. Yon moun ke w viktim, yon moun ke w vyole, yon moun ke w fè l pase 3 zan, yon moun ke w detwi adolesans li, yon moun ke w detwi debi granmoun mwen, debi matirite m. Anplis de tout sa, epi jodi a w di ke m mande w lajan. Ou mechan anpil wi. Ou mechan anpil, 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 anpil wi. Erezman, nou gon Bondye nan syèl. Ey, chase yo, chase yo. Mare yo, mare yo. Si n ta fè on retounen nan lane 2014, menm si afè sa a te deja devan lajistis, avoka viktim nan nan yon premye tan ekri pastè Amel Lafleur sou dosye sa a, pou mande l yon chita pale. Pastè a te konfime avoka a l ap prezan, men nan jou reyinyon an, chèf legliz la te anpeche, li voye 3 moun, pami yo 2 pastè ak yon dam ki prezante tèt li kòm avokat bawo Pòtoprens, poutan se manti. E bawo Pòtoprens nan yon korespondans ki date 8 oktòb 2014, di l pa rekonèt moun konsa nan bawo a. Avoka prezime viktim nan ap konfime enfòmasyon an. Men m te fè jij de pè arete manmzèl pou usurpation de titre, bien entendu. Epi kòm ou konnen moun sa yo, yo toujou kwè yo ka achte tout moun avèk lajan, yo te ofri m yon forte somme d'argent pou yo te kapab fè ke mwen vag sou dosye sa yo a. Enben mwen menm kisa ke m te fè, m te drese yon pwosè vèbal, mwen te fè yo siyen pwosè vèbal la, mwen te remèt yo lajan yo, men mwen te kenbe une gourde symbolique nan lajan ke yo te pote ban mwen an. Li enpòtan pou n raple, ta sanble ministè kilt konvoke pastè Amel Lafleur ki malerezman pa nan peyi a, men k ap gen pou retounen avan lontan. Antouka avoka pastè a di yo pare pou al plede afè sa devan lakou dapèl. Tout avoka yo la, nou pral devan lakou dapèl pou ke n al demonte kesyon sa a, paske vyòl la pa egziste. Pandan prezime viktim nan sou bò pa l di vle pa vle, verite a ap tabli. N ap fè sonje, nan lane 2017, pakè Pòtoprens te entèdi Amel Lafleur kite peyi a. Pou m ta alèz konsa pou se sove m sove, aksepte l, aksepte l, aksepte l. Anplis pou mande pou yo arete m pou yon verite ke m ap di. Anplis de sa, w ap diskrimine m, w ap di tout sa w vle. Ne vous en faites pas, Pastè Amel. La vérité ap eklate e tout moun ap wè. E dayè tout moun kòmanse wè. Anndan legliz, vin gon sistèm zonbifikasyon. Menm si nou wè n pa sa pale, tout moun se humm. Chase yo, chase yo, e mare yo, mare yo. Maguerson Philistin, Caraïbes FM. Vle pa vle, Bout Anèl pral devan tribinal kriminèl. Bout Anèl? Wi, wi. Wi, Tizo di. Se yon sovaj vre. Ou yon mizik yo met anba videyo a, donk, Bout Anèl papa, wè pa wè, fòk w al devan tribinal kriminèl. Ay, ay, ay. Nan bagay la. Ou wè, Saridon pa gen kansè.